Nan ki bi temwanyaj ou an li ye aswè a? Bi temwanyaj mwen aswè a, se pou m di Bondye mèsi pou bèl pitit fi li fè m kado, se yon benediksyon. Nan ki ane ke ou te marye? Mwen marye 9 mas 2019. Men apre maryaj sè Aubergine, nou toujou jwenn pa bò kote fi oubyen gason, yo toujou swaf yon bebe nan kay la. Men apre sa, kòman sa te ye, èske ou te ansent tou de kou ou pa? Non, tou de kou non, ou pa. Lè mwen vin, mwen te vin ansent, epi sou 6 mwa, mwen te vin arive pèdi timoun nan, pandan m ta pral gen 6 mwa. Epi dezyèm ansent mwen te ansent, e timoun nan pa t ka fòme, mwen te vin arive pèdi l ankò. Twazyèm ansent mwen vin ansent, se sè Raquel. Avan mwen ansent sè Raquel, mwen dòmi, mwen wè yo di m priye maten, midi, swa. Annapre, mwen fè yon lòt revelasyon ankò, yo di m konsa, ou ansent wi. Epi, menm kote yo di m sa, m pantan nan revelasyon an, mwen di frè Bèje sa, li pa kwè. Mwen menm menm, mwen te kwè, paske Bondye vin konfime m sa. Epi tou, mwen di, dèske Bondye vin konfime m sa, mwen di frè Bèje sa, mwen di mwen p ap dezobeyi Bondye, mwen pa pral fè okenn prèv, mwen pa pral achte okenn prèv pou m kapab fè ata ke m wè, mwen vin santi m kòmanse pa nòmal mwen, mwen vin kòmanse pa byen. Epi lè mwen al lopital, doktè te vin voye m vin kouche. Tout sa yo te di m fè mwen te fè. Yon jou pandan mwen kouche konsa, frè Bèje sot travay. Epi pandan m ap desann kabann mwen, mwen santi yon bagay ki desann nan pye m. Epi lè m gade, mwen wè mwen bay yon san ki klè. Men kè m pa t sote paske Bondye te pwomèt mwen sa. Lè frè Bèje wè m antre nan banyo lakay la, epi li wè m ap met rad, men m pa t gentan benyen. Pandan ke m ap met rad, li di konsa, apa w ap met rad san benyen? Epi m di konsa, cheri, sonje doktè yo te di m konsa, nenpòt remak mwen wè, mwen sipoze al lopital. Epi mwen pran, mwen menm sèl, mwen menm sèl avèk Bondye, mwen pran wout mwen, mwen m al lopital. Men avan m ale, mwen pran kas telefòn mwen, mwen te gon yon priyè mwen te desann, Sòm 118, mwen te desann li sou YouTube la menm, mwen te genyen l sou telefòn mwen. Epi pandan m rive lopital la, m te gen moun devan. Mwen chita, epi m met kas, m fè kòmsi m pa t gen pwoblèm. Mwen chita, epi mwen mete telefòn nan sou vant mwen epi m ap tande priyè a. Lè mwen vin antre, doktè a pa menm tcheke m menm pou l te wè ki san ke mwen t ap bay. Epi li annik preskri m yon sonografi. Lè m soti deyò a epi mwen mande gwad la ki te nan papòt lopital la, mwen di l konsa, Por favor, tankou lè sa a èske m ap jwenn kote pou m kapab fè sonografi a? Li di m, Morena, nan lè sa a ou p ap jwenn kote non. Epi mwen pran wout la, mwen prale. Pandan m ap vin lakay la epi m leve zye m anlè, mwen di, Bondye, m ap retounen lakay mwen, m ap vin kouche sou kont ou. Menm kote a vre, mwen vin lakay, mwen rive lakay la, mwen kouche, epi mwen toujou ap tande menm priyè ke mwen te desann sou telefòn nan. Frè Bèje, m te gen soup, frè Bèje chofe soup la ban mwen, mwen manje l, kòmsi m pa t gen pwoblèm. Annapre, mwen kontinye, mwen kontinye, mwen kontinye, pandan ke m pral gen, m ta m pral konn plis 8 mwa, epi menm ènmi ki atake m nan premye vant ke m te pèdi a, li te vini pou l atake m ankò. Ok. Etan done ke ou di nou pitit sa ou te vin ansent lan, ou di l ke w ap rele l Sè Raquel, men kisa ki te pouse w ba l non sa? Bon, mwen te di nenpòt pitit ke mwen fè, kit li te fi, kit li te gason, mwen te desann non an sou telefòn mwen menm, mwen te di se non nan Bib la ke m ap ba li. Ok, sè Berger. E moman akouchman an, kòman ou te santi w? Paske atravè fi yo an swa, lè yo pral rive nan nevyèm mwa gwosès yo, yo toujou strese, yo pè. Kòman ou te santi w pandan moman sa yo? E bon, legliz la se te nou kat lè sa a, se te nou kat ki te an gwosès. Lè m te wè tout medam yo ale, se sèl mwen menm ki te rete, mwen te santi m te gon ti krent. Ou pale de ale, sa sa vle di? Yo akouche avan. Yo akouche avan mwen, mwen te vin gen yon ti, mwen te vin gen yon ti krent. E Bondye te itilize yon sèvant, li te vin mete men l sou vant mwen, li te di m konsa, Bondye di m pou m di w pa bezwen pè, tout bagay ap pase byen. Men kisa ke ou ta vle di a moun ki ap tande w e moun ki ap gade w? M ap di a tout moun, a tout dam marye k ap tande m e k ap swiv mwen la tou, e malgre tout sa m t ap pase, mwen pa t janm pèdi lafwa. Paske depi nan kòmansman Bondye te moutre l te ansanm avèk mwen. Mwen pa t janm pèdi lafwa. A chak dam k ap gade m la, k ap swiv mwen tou, pa dekouraje, pa dekouraje. E mande Bondye pou ogmante lafwa nou, paske moun ki bay pitit la rele Letènèl dezame. Ok, merci sè Auberger. Amen. Aplodi.